Ou renmen lanbi? Suivez mon regard. Zanmi, kolòn, baz, depi w tande son sa, ou deja konnen se Lanbi Lakay ki frape pòt ou. N ap di mèsi ak tout moun ki deja rantre nan fanmi an. Ou menm ki poko fè sa, n ap di w prese vin jwenn nou, vin fè pati de fanmi Lanbi Lakay, ou p ap regrèt, paske la nou pale de mizik. Kòm nou pale de mizik, alò m konnen gen anpil fanatik mizik ayisyèn la, gen anpil fanatik konpa dirèk ki abòne avèk Lanbi Lakay, e gen anpil fanatik Ton Gra, Gracia Delva ki abòne avèk nou. Ebyen, mwen pral mande nou ki premyè mizik Gracia Delva li menm li te fè lè ke li te retounen Ayiti avèk djaz sa ki se Mass Konpa. Nou konnen Gracia lè li te kite Zenglen li te antre Ayiti epi li t al fè Mass Konpa. Ebyen ki premyè mizik Gracia Delva te fè avèk gwoup sa ki se te Mass Konpa? Ann ale, nou ka wè pandan peryòd pandemi an gen anpil djaz nou pa tande, sitou djaz ki aletranje yo, djaz ki nan dyaspora yo, nou pa tande yo twòp. Nou pa konnen kisa y ap fè aprè live yo te konn fè, men kounye a nou konnen live lan li vin kanpe, pa gen djaz k ap fè live ankò. Ebyen, nou pral wè Disip ki nan stidyo. Disip, ou pral wè Maestro Ralph, epi Gazzman Pierre Couleur, ebyen, w ap wè 2 mesye sa yo ki nan stidyo. Ebyen, dèk ou wè atis sa yo nan stidyo, ou deja konnen se bagay k ap vini. Ban m montre n foto a pou nou pa di se voye monte ke l ye. Ebyen mwen kwè nou fin wè Gazzman Pierre Couleur ansanm avèk tout Ralph Menelas, ebyen mesye yo nan studio yap prepare yo pou fanatik Disip yo LSD. Ebyen pou nou fini avèk videyo sa, nou pral moutrew yon ti videyo kote Tonton Bicha, e wi granmoun nan, li menm li fè poul di genyen 2 djaz kap mennen an Ayiti ki se Enposib avèk Ekip. Alò, ou menm ki pral gad videyo a, map mande nou èske nou dakò si sèlman 2 djaz sa yo kap mennen, paske nou ka wè tout lari an an Ayiti toujou, chak nou pase nou ka wè gon grenn afich Mass Konpa. Poukisa e Tonton Bicha pa mete Gracia Delva kòm djaz kap mennen nan moman an? Alò, di mwen kisa nou panse epi ann al gade videyo a kote nou pral wè Tonton Bicha li menm kap pale. Lontan nan HMI la, gen plizyè djaz ki t ap mennen. Te genyen Fle Fle, te genyen Volo Volo, te genyen Kreyòl, te genyen Djakout. Enben, kounyela, nou wè nan endistri a, gen de djaz k ap byen mennen. Yonn rele Enposiv, lòt la rele Ekip. Bon, Ekip la menm se yon djaz ki enposiv. Gade, Enposiv la menm, gade, se yon lòt ekip. Wi, chak djaz gen tan yo, chak djaz gen moman pa yo. Ka genyen djaz ki fache paske de djaz sa yo ap mennen, men se travay pou travay, ou tande, mizik la se 7 nòt li ye. You know what I'm saying? Bravo Enposiv, bravo Ekip. Rèd. Epi tou, on djaz ki pa dakò, gade non. Balon byè. La famille, jan n sot tande an se konsa ke Tonton Bicha li menm li lage l. Alò, di mwen kisa nou panse nan espas kòmantè lan, èske se sèlman 2 djaz sa yo k ap mennen an Ayiti nan moman an? Èske yon djaz tankou Mass Konpa p ap mennen daprè nou menm? N ale, se konsa n tou met fen nan videyo a e nou ba w randevou sou menm chanèl YouTube sa pou yon lòt videyo ki pi hot, ki pi move. E pa bliye, rantre nan fanmi an si w potko fè sa, epi envite yon zanmi w konn chanèl YouTube sa ki se Lanbi Lakay. Pa bliye, la nou pale de mizik. E wi, epi bow baw. Rete nan de pla men Jewova. Lanbi Lakay.